Damn. Fè l fè cho konsa. Pa gen kouran. Ti dlo mwen vide la. Sista! Sista, e? Wi. Ba dlo cheri. Ok, sa w t ap janm la? Yon ti bout videyo m t ap fè. Byen konprann, fin aktris nan kay la sou mwen la nèt. Byen mèsi. E gade non. Anba an voye mwen al yon ti plas wi paske m tèlman santi chalè m pa santi m ok. Fè chalè a vre freo. E gade, gade anba zouye a pran nan kòb ou wè a, achte yon ti bagay epi jere mayo tou. Epi fè rapid ok, m ap tann ou. Ok dakò freo. Yeah. Gade. Fè pridan wi men. Dakò freo. Yeah. M pap ka chita la non, bon m rantre nan douch. Yo pa di w sa? Kisa l ye freo? Manda nan bouda w. Kè ki ban m manda sa menm? Oh, oh, e pa ou ki te manje manje? Mèt poze w monchè, manda. Mwen m te di w non, m pa t, sèlman w te di m menm m te goute yon ti kach. Men se ou ki t ale. Ou konnen e mwen ki manda. Wè si gon non, si m t ap chanje non Destiny a m t ap rele li manda. Manda nan bouda w. M t ap rele li manda. Manda nan bouda w. Manda nan mouda nou menn. Nan mouda nou. Enben pa ale, pa ale menn. Fout di w manda nan bouda w. Enben pa ale menn. M ap di w yon bagay, ou pa ale. Men w a di e mwen. Kanpe, oh. Wi, pa se eskape a. Kote w prale cheri? E pa vre monchè, nou pap kite, nou pap kite, nou pap kite sa rive, ou mèt vini. E ravaj y ap fè devan la tande cheri. Se moun y ap kidnape la tande. Oh, e nou pa 3 wi nou sove la, n ale. Vit, vit, vit pou n sove yon kote cheri. Pa, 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 veye, veye, veye. Ale, ale madanm. Oh, oh, yon tenten. Ann ale monchè, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ou byen sere, ou byen sere. Monchè, pa gen pyès moun k ap wè monchè. Sa w konnen m sere manzè a menn. Manzè a koupe sou manzè. Ou pa met kèk wòch sou tèt li. Non monchè, monchè, nou pa ka fè kou a men, men, bat, bat pou fè m fon kou la. Bat pou fè m fon kou la. Ann ale, ann ale rele misye la, ann rele misye la. Konbyen n ap mande la? Konbyen n ap mande? 150, 150. Sa men ti jèn li twò, pa gen kòb nan peyi a men. Oh, oh, nou pa fout bezwen fonksyone. N ap fonksyone 100 pou mwen, 50 pou ou, mon ami. Ale non. Kòman? Si nego sa a mwatye, 50. 150, mon ami. Sa son nimewo enkoni wi, ki moun sa? Alo? Tande non, nou pran sò la la, nou kidnape. Yo kidnape sè m nan? Vin a 150 mil dola. 150 mil dola, men? 150. Alo? Alo? Merde! Konn ya nan tcheke misye. Misye santi vòlè vre. Kraze mesye. Damn mesye, sa m pral fè 150 mil dola. Shit man, m pa la. Konnya m voye la hein men. Tan danje, yo. Damn, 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 damn. Shit! Bèl bagay monchè, banm souke bouch ou a pou gen kòb. Wap frape moun konsa men. Yo men, yo kidnape sò la. Kounya yo souke li di sa mesye. Sak pase? Yo men, ou pa ka di nou sak pase, ou tande bagay konsa wap di nou sak pase. Non men bro, banm di w, yo rele m di m si yo pran sè m nan. Yo mande m 150 mil dola, e m pa konn kòman m pral jere sa menm. M konn bagay yo di monchè men bagay sa tèlman fè m mal frè. On glas m voye la pou mwen. Yo, kòman l ap ede m jere sa mesye? Nou pa genyen monchè, oh ou ka fè men, wè n ap bay men. Kounya pandan nou nan zòn nan, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm monchè, fòk soti pa la nan 90 pousan. Kòman m pa bay tèt mwen pwoblèm nan men? Nan 90 pousan fò jeni. Bon sa m kidnape nou di m nan 90 pousan fò jeni. Kòman n ap bay 90 pousan? Ann bay vag, ann bay vag. Non, non, ann ale, ann ale, pandan nou nan zòn nan, epi kounya ravaj la fèt. Kounya nou wè sò la nou di non, sò la pap ka pase konsa, sò la pa ka nan yonn nan sa yo kidnape yo. Kounya nou wè nan ki kay yo mete. An nou, an men sa n ap tou al avè m nan. Nou wè nan ki kay yo mete sò la. An al avè m nan, an tou al pre mesye. Oh, li pa ka konsa mezanmi, menm 50 nan pa ba nou mezanmi. N ap retire 100, n ap retire 100, ba nou 50 nan. Ban m di w mesye, m pap ka jwenn 50 la menm, men se mwatye m ap ka jwenn ba nou mesye. Ale, ale. Anben, ba nou mwatye a monchè. Sa pa pwoblèm non, wa dwe nou, wa dwe nou. Ebyen pa gen danje, ann tou jere sa. Ale, ale chache mwen, n ap tann ou men. Sa gen men. Tann mwen, tann mwen la. N ap tann ou mwen. E pou sa nou vin la, e menm. E mwen kenbe a, mwen pran wi. Mwen cho, nan pa kenbe sa menm. Mwen cho, mwen sèz yo, mwen pa vin pi kout ke yo ye a. Ok, m pa bezwen, m pa bezwen. Kenbe sa mwen, kenbe sa mwen, epi, Men pa, jan w te di a konsa l ye. Oh, ann ale, ann ale, monchè. Pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, monchè. M ap jwenn li. Yo, sista sa, sa w fè la menm? Vini, yo, depi talè a m ap chache w menm, nèg yo di m konsa, yo kidnape w menm, yo te kidnape w. Yo fè m vin sèl. M pa konprann bagay sa. Non, ale, sista, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, ou avè m menm. Ou avè m. Bon, ann fè ti chita la n pale. Yo, sa k pase? Di m non, pale avè m. Pale avè m. Sa k pase menm? Kòman, kòman? Yo pase nèg yo rele yo, yo kidnape w. Menm mwen m pa ka konprann bagay sa freo. Pale avè m cheri, sa k pase menm? Di m non. Èske yo pa ba w kou? Yo pa kite ban m kou. M pa ka konprann bagay sa freo. Kounye a lè w voye m achte glas la, kounye a aprè sa m wè de ti mesye yo, yo kanpe tan m ap pase. Yo rele m freo, yo di m konsa, piga m rive. De ti mesye? Wi. Ki de ti mesye? M pa konnen yo. Youn avèk yon mouchwa ble, youn avèk yon mouchwa wouj. Nèg sa yo bon sou mwen ankò men. Ban m rele nèg yo. Shit! Nèg yo gentan bloke m wi men. Damn, nèg sa yo bon sou mwen ankò men. Ki nèg freo? Bon konn yon bagay freo. Men ban m di w, nèg sa yo vin lakay la. Ok, yo rele m, yo di m konsa ke yo kidnape w, bagay sa yo. Yo te rele m nan, bon se nèg ki rele m nan telefòn deja. E m gen lenpresyon se menm nèg sa yo ki rele m nan telefòn. Yo mande m 150 000 dola. Lè m di m pap, lè nèg yo vini, yo di yo konn kote w ye, m di m pap jwenn tout kòb la menm. Ok? M di m ap jwenn 50. E kote w jwenn 50 000 dola sa freo? Bagay la pral grav wi. Kote w jwenn li? Gen 25 000 dola nan kòb lekòl ou a m bay men. Jesus!